Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Aswè nou pral fè yon ti pale de viza Repiblik Dominikèn. Jodi a ki se samdi 27 jen 2026. E se avèk anpil plezi pou nou antre lakay ou avèk yon bèl emisyon kote nou pral pase yon bèl moman ansanm pou nou dyaloge, pou nou dekòtike e kèlke bagay ki ap fè aktyalite konsènan viza Repiblik Dominikèn nan. Kisa bagay la ye? Viza, otorite dominiken yo te fè yon nòt sòti, yo te pale sou kesyon e t ap gen vòl antre Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn. Yo te arive antann yo, yo te planifye, yo chita yo pale sou sa. Pandan ke yo pale sou sa, sa vin arive nan mwa de me a, apati 30 me, yo te bay aksè ke vòl kapab soti de Santo Domingo pou ale Kap Ayisyen. Men, èske se tout Ayisyen ki kalifye pou viza? Non. Tande byen, non. Se pa tout Ayisyen ki kalifye pou viza. Viza, li gen yon kantite moun espesyal ki ap kalifye pou li. Pa bliye, mwen te di nou sa, depi prezidan Abinader te rive sou pouvwa, li te pale sou kesyon viza, se pa yon bagay k ap fasil, menm jan ke nou te konn rive nan yon ajans oubyen nan yon konsila, nou lonje 300 dola, 400 dola, epi nou achte yon viza, li p ap konsa ankò. Paske prezidan an fè konnen ke pou yon moun jwenn viza dominiken an, fòk se demand viza pou fè. Paske m panse si nou ale sou sit migrasyon an, n ap jwenn tout dokiman ke yo rekòmande. Tout dokiman, tout lis dokiman, li la. M panse nan pwochèn videyo ke m ap fè a, m ap tou mete l nan ekran an pou nou, pou nou kapab wè kantite dokiman ke yo mande e pou nou kapab jwenn yo, pou nou fè demand viza. Kounye a, kòman bagay la ye? Ou menm ki bezwen yon viza pou vwayaje antre Sendomeng avèk Ayiti, oubyen antre Ayiti avèk Sendomeng, ki se yon malere, li vin parèt konplike pou ou kounye a.